vlog. Bonjou. Maten an la leve, m al travay. Kounye a m leve, m prepare yon ti manje senp pou m al travay paske lè a gentan ap wè. M ap fri yon ze la. Ok. M ap fri 2 grenn ze byen rapid. Ok, m ap fri 2 grenn ze la byen rapid la pou m ka manje rapid. Ok mezanmi. La m mete ze a fri. Ze a byen fri la. Apre sa pou mwen mete nan fouy la pou mwen. Kounye a mwen gen ti pen mwen la. Mwen pral pran ti pen an. Apre sa pou mwen mete li. Lè an rive sou mwen timoun, li gentan 5 è 45. Pandan ze a fri, mwen ap pran yon ti kafe. Byen cho. Ok, mwen pral bwè yon ti kafe. Pen avèk kafe. Bonjou! Mwen gentan fin fè ze a, mwen mete l nan pen an epi mwen mete l nan sa. Kounye a m pral ranje valiz mwen. Sa se chajè telefòn mwen. Sa se manje pou m manje. Sa se telefòn mwen. Telefòn m ap filme ak yon telefòn nouvo mwen fenk achte. Epi m ap bwè ti kafe mwen pou mwen ka al benyen byen rapid. La mwen gentan prèske fin bwè kafe a, ki pa ret anpil. Se rad mwen pou m pare pou mwen sòti, mayo travay mwen, pantalon mwen, sentiwon m. Kounye a m pral benyen pou mwen al prepare m pou m ale. La mwen pral antre anndan beny nan paske pou m al benyen. Ok, m pral benyen byen rapid. Epi sa pou mwen ale, m pral bwose epi sa mwen al benyen lè a rive sou mwen. Mwen pral benyen, m pral bwose dan mwen byen rapid pou mwen ale pase lè a rive sou mwen. Bwose dan. Ok. La, mwen mete senti an pou mwen ale. Mwen mete senti an byen rapid pou mwen ale. Mwen ale, e, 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 e. Kounye a la, mwen pral ranje tèt mwen, pase yon ti krèm. Premye mwen ap pase krèm. Yon ti krèm byen rapid. Pase lè la rive sou mwen, mezanmi. Kounye a m pral ranje tèt mwen. Ok. Mwen ap ranje tèt mwen byen rapid. Cheve yo lèd men m ap fè semèn sa avè l. Apre sa, lòt semèn m ap detrise yo. Pou m ka repenyen ankò. Paske m p ap gen tan. Ok. M pa tèlman gen tan. Ata zong mwen pou m fè, m pa gen tan pou m fè. M pa byen di nou. Pran zong mwen, m pa gen tan. Lè pandan m ap detrese cheve m, m ap tou fè zong mwen. Men zong mwen gen nenpòt 2 mwa la, l va fèt. Cheve m pral gen 2 mwa epi l pran. Ok, ann sòti, lè a rive. Mwen pral mete pafen sou mwen, apre sa m pral di mon mari m ale. Ok. M ale wi. M ale wi. M ale. Bòn jounen. Kounye a mwen fin di mari mwen m ale, kounye a m ap pran valiz mwen. Apre sa, m ap pran kle mwen. Epi m ale. M ap ouvè pòt pou m sòti. M pa vle bis la pase kite m, paske bis la pase a 5. Men li gentan 5. La, m pral sòti. Ok. M ap sòti lakay la kounye a. Gade kote yon grenn bouton leve. Ok, la m nan lari kounye a. Mwen pa lakay mwen ankò, mwen nan lari. M pral pran bis pou m ale travay. Nan wout la m ap mache la. Pandan m ap mache konsa, ala. Ti ti pye mwen k ap mache. Kounye a m pral retire kat bis mwen nan bous mwen. M ka peye bis. Gade tanperati an kòman li ye. Li vrèman bèl. Gade mwen nan lonbraj la k ap mache. Mwen k ap mache. Ki pral tann bis. Pa okipe nou de vizaj mwen. M pa konprann kote bouton sa yo ap leve genlè. Kèk bagay manje m pa t sipoze manje son. M te manje yon manba, si m pa t twonpe manba, e pa manba t fè m sa paske m toujou ap manje manba ki fè m sa. M ap retire katon bis mwen, katon pou peye bis, bis la rive. Yo retire 3 poto leve yon sèl kou, men yonn, men yonn, men yonn. Bis la vini, kounye a m al tann. M al monte bis lan. Bom dia. La mwen anndan bis lan la kounye a. Anyway, jodi a m pote yon mini vlog pou nou. Ann al nan makèt la ansanm avèk mwen, Tenda. La m pral antre anndan makèt la pou mwen al dèyè kèk bagay ki piti, e pa anpil bagay, ok. Ann antre ansanm avèk mwen. La mwen antre anndan makèt la. Mwen, pandan m ap sot travay konsa, mari m nan rele m, li di m pase anndan makèt la al gade pou wè si w ap jwenn kèk bagay. E mwen menm k ap sot travay. Kounye a m te bezwen woulo papye. M te bezwen woulo papye, m ap tou pase pran li. Papye m konn sèvi a m pa jwenn li. É separado? Oi? É separado? Esse aqui é diferente daquele. Esse daqui, ó, vem 12 rolo e esse aqui 40 rolo. Cadê essa aqui que tem 15, não tem? É, 15,99. Ah, dentro. Olha, ainda não serviu, moça. É por... Misericórdia, essa daqui, ó. Tá. Obrigada. Ai, Deus. 12 woulo. Muito obrigada. Ok, ok. Kisa m pral chache la? M pral dèyè bagay pou timoun yo ka manje kòm lunch. Ok, n ap konprann. Pou timoun yo ka manje kòm lunch. E m pral dèyè. Tankou fwi, bonbon, e sa m pral dèyè la. M pral achte bonbon. Fòm de ti bonbon sa yo. Pou li mete nan bagay li pou l al lekòl. Men sa m gentan achte. Ann klike pou pi devan. M pa konn si gen banana. Sa yo e kokoye yo ye. Mwen pa renmen ko ba li kokoye. Paske pa gen banana. Tout se, ok. Gen banana. M ap pran youn ladan yo tou. Men tout sa, men sa m gentan achte. M pran bonbon sa yo tou. M ap pran youn ladan yo, men se sa ki fèt avèk bekon. Pa gen ki fèt ak bekon. Youn ki gen yon koulè woz. E li menm li renmen manje. M pa jwenn. M pa jwenn. Sa se a zonyon. M pa vle sa yo. Sa l renmen manje a, m pa jwenn. M pral pran zonyon. Men sa m gentan pran la. Kounye a m pral dèyè yon ti vyann pou mwen al fè manje lakay la. M tou pase achte yon ti vyann. A mezanmi sa m achte. Kounye a m fini timoun, m pral pase nan kach la pou m kouri al.